Pawòl la di manje fwi yo pou nouri kò a epi sèvi ak fèy yo kòm remèd. Pou konnen plis sou prekosyon ak prevansyon pou kenbe kò a djanm, an bòn sante, n ap envite w swiv Kozman sou lasante, yon segman edikasyon ak enfòmasyon ak Doktè Legrand sou Tele Louranj. Timoun, jenn kou granmoun, branche Tele Louranj paske sante w se trezò w. Se moman pa w la, se moman kote ke nou koze sou zafè sante. Sante yon bezwen inivèsèl, li pa gen ras, li pa gen koulè, li pa genyen fanmi, pa gen zanmi. Donk fòk nou jere kesyon sante nou, sa enpòtan anpil. Se nan optik sa nou pote pou ou Kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Doktè Legrand, se konsa nou di w byenvni. Nou konnen ke li gen kèk jou la nou pa gen chans prezante kozman an, men w ap travay menm nan moman poz yo, w ap fouye, w ap chache. Donk m pa gen dout ke w gen anpil pou pataje avèk nou. Men byen avan, salye telespektatè yo pou nou, kijan sante w ye, kijan sante lakay famasi ye, avan ke nou demare avèk segman jodi an. Bon, nou salye w e nou salye tout telespektatè e nan de Tele Louwanj k ap tande nou, paske byen ke nou genyen youn ou de semèn depi nou ke nou pa tande ou, mwen menm tou mwen te swaf nou e m konnen nou menm tou nou te swaf ke ti nouvèl ke n ap pote pou ou a, menm si ke se nan pafwa se nan fo mamit oubyen nan nenpòt mamit ke n ap pote l. Non, non, fò, ban mwen rektifye pou mwen, non. Mamit la konn manke plen, epi nou fè yon dezyèm pati pou nou fin ranpli l. Men dèfwa tou se twòp vèsè ou rale ki fè ke nou pa gentan fini. Ebyen bon, wè se ou bon politisyen. Se Okap pou ta soti vre. Men antouka nou fè efò nou pou nou te kapab ak nou eklere pèp la, paske ou byen ke, paske se egzakteman sa ke li di nou, la ki nan ke, e, mwen kwè se pèp la peri, fot de konesans. Bon, bon, se yon grenn ou vle bay, m fini avèk premye a. Donk, nou pare pou nou fè yon bèl, pou nou fè, pou nou pòte yon eklèsisman sou yon bagay k ap, la ki nan ke, k ap ravaje pèp la. E nou swete ke tout moun ta pòte atansyon. Wi. M p ap menm mande w menm pou fè yon mizajou pou nou, jan ke w toujou fè l, sou kesyon pandemi sa a, e ke nou ap travèse, ou dimwens ke nou fè fas a li jiska prezan, ki kreye anpil enkyetid. Donk, pouvi ke se sou sa ke n ap fokis, kesyon Omicron an, ki fè anpil pale de li, nou tande pale de twazyèm dòz, nou tande pale de booster. M panse ke kòm ou toujou ap chèche, ou kap eklèsi nou un peu. Men anfèt, kisa Omicron nan ye menm? Kisa Omicron? Lè ou pale de Omicron, kisa li ye? Ki kote l soti? Paske tèlman genyen koze k ap di o nivo medya sosyo yo, nan nouvèl, nan radyo, atravè lè jouno. M ta renmen ke ou eklèsi nou sou sa, paske m konnen ou toujou ap fouye, e nou ba w ase tan pou chache, pou pataje avèk zanmi telespektatè yo. Di nou kisa Omicron nan ye, ki kote l sòti? Bon, mwen byen kontan ou poze kesyon sa, se kòmsi ke se yon revelasyon, paske fenk gen yon frè ki te vin la yè, li poze menm kesyon an, men li menm, jan ke li di m sa, li di m, Doktè Legrand, konprann, paske Covid la te soti, yo mete yon nimewo dèyè l. Konprann? Yo te rele l Covid 19. Depi lè Covid la soti, m ap jwe 19 91, jiskaprezan m poko janm genyen. Oh oh. E konnya, e lè fini te gen yon bagay ki vini ki rele Delta, ki soti, yo pa t mete yon nimewo dèyè l. Men Omicron nan, kòm ou menm ou pase lekòl, èske l gen yon nimewo ki asosye avè l pou m kapab fè yon maryaj 19 la, Covid la avèk sa a? Bon. Mwen di misye ke, m di misye, paske misye di m konsa ke nan tout tchala l gade, li pa ka jwenn ki nimewo, ki nimewo ki annafè avèk e non Omicron, men yo te deja ba l Covid la annafè avèk 19. Donk mwen te di m a mande w sa, m pa konnen ke si w konnen. Mwen se espwa mwen genyen donk, pou eklèsi m sou kesyon Omicron nan. Bon, kounye a la, si bagay la rive nan kesyon bòlèt, m pa konn sa pou m di ditou. Bon, donk, se, donk, non, mwen, okontrè ke, lè mwen chita pale avè l, mwen eksplike l, se egzakteman sa ke mwen pral eksplike l. Paske lè nou rele l Omicron, paske ou konnen byen ke Jan w wè yo te rele l ak nan COVID-19, apre sa ou wè yo rele lòt la Delta. Ou wè Delta li menm se yon mo grèk ki vin nan alfabè. Lè w ap pale de alfa, alfa, beta, gama, delta. So se katriyèm chif. Se katriyèm chif nan alfabè grèk la. Men Omicron nan li menm, se 15èm chif ke li ye nan alfabè grèk la. Paske li menm se sa yo rele, se ti, non, the small o. Se ti o. Paske ou konn gen gwo o, gen ti o. Konprann? Se nan lang, se an fransè oubyen an anglè ki gen yon sèl o. Lè nou di A, B, C, D jiska O, O se O. Men non, an grèk gen ti o, gen gwo o. Omega. Omega se gwo o. Men Omicron se ti o ki se 15èm lèt de l'alfabè grèk, ki alfabè, de l'alfabè grèk. Men Omicron nan an jeneral, jan ke w sot di a, li menm ke nou se yon viris ke ki e pa kesyon ki te la sèlman deja, men de strain nan ke yo dekouvri, konprann, yo dekouvri l, men sa li menm se te an Afrik di Sid. Se an Afrik di Sid ke yo dekouvri li an novanm, se tou dènyèman la an novanm. Men li menm, men se an desanm, premye kote ke l afekte, se an Angletè. E se kiyès ki te dekouvri l? Se te yon doktè ki nan Harvard la, yon doktè afriken nwa. Ou konn pa ta, non misye rele Ekeme Mazisi. Mazisi. E non, se ke ki dekouvri l. E se youn nan bagay ki genyen nan fowòm ke misye fè, misye di w, bon, nou, misye di konsa ke se domaj, se nou menm an Afrik di Sid ki dekouvri yon nouvo strain ke nou fè lemonn konnen ke ki pral soti, apre ke kisa yo fè otomatikman, yo mete yon ban. Yon ban, sa vle di ke yo mete yon veto kote ke moun nan peyi a pa kapab vwayaje. E tandiske se yo menm ki te, se yo menm ki dekouvri l, ki fè moun konnen sa. Donk, se kisa ke li ye li menm? Se wòl ke li fè li menm, se yon sòt de varyasyon avèk anpil mitasyon ke jan ke li aji, jan ke li aji anndan sistèm ou. An ke li aji anndan sistèm ou, se yon viris ke li menm, wòl pa l li menm, ou pa kapab di se yon viris ki lach non, men li menm, li adapte. Se kòmsi ke, jan yo te konn di a, w a di ke se yon kout gita, se yon djaz k ap jwe, li swiv. Lè gita ap bat, jan moun nan sekwe kè l, se konsa l ale. Donk, viris sa ki rele Omicron nan li menm, li pa parèt otomatikman boup, jan ke ou te wè ke COVID la li menm, li atake dirèkteman anndan poumon e sa li menm, li rete ap tann pou wè ke kiyès nan pati anndan kò ke ki fèb pou li kapab rantre, pou li kapab rantre. E pandan se tan tou, pandan se tan ke l ap eseye pou l wè ke si l ta siviv, pou l ta siviv odeyò, e se la l ap tann ke lè immune system ou desann, apre sa, otomatikman, otomatikman pou l kapab fè sa. Men li menm li trè koken, li trè koken an tèm de pou l evite defans iminitè ou. Se sa k fè ke li menm, li toujou gon kout gidon, sa nou di shift and vary. Li varye pou li kapab pote yon seri de, avèk varyasyon ke l fè a, li pote yon seri de tip de, yon seri de tip de enfeksyon, konprann, ki pa menm jan, ki pa menm jan avèk COVID-19. Men èske sa vle di, èske sa vle di ke Omicron an li menm, li pi danjere ke COVID-19 la ke nou, bon, nou gen prèske 2 zan la, ke nou ap pase tray avèk COVID la, byen ke vaksen an ap travay seryezman, gen dè milyon de moun ki vaksine deja isi Ozetazini. Donk, èske Omicron an li pi danjere? E jan ke nou kapab di, Omicron nan pa pi danjere. An jeneral, o pwen de vi chimik, non, o pwen de vi iminoloji, Omicron pa pi danjere ke COVID-19 la. Si e sèlman si, selon de jan la ke non, ke sistèm iminitè moun nan ye, e ositou avèk dèzòt maladi ke moun nan kapab genyen. Men sepandan, youn nan bagay ke w kapab wè, jan ke nou sot eksplike a, li menm, li move, li deplase, li anndan kò w, pi vit ke kovid la. Kote kovid la li menm, l ap eseye atake kote pou l atake a, pou l rantre yon sèl kote. Men Omicron nan li menm, si pòt sa ouvè, l al eseye nan lòt pòt. Si pòt sa ouvè, l al eseye nan lòt pòt. Youn nan bagay ke ki genyen, li deplase pli vit, men sepandan, li mwens sevè. Severite a pi difisil si e sèlman si li vini, li jwenn tout pòt fèmen. Depi l pa li jwenn tout pòt fèmen, li pa kapab siviv, otomatikman, ou gen dwa genyen la, ou pa menm konnen menm, apre sa, ke li, la, ke depi l pa kapab rantre, otomatikman, li detwi. Li detwi. Akoz de kisa? Se akoz de, non, sequence genome, de transmisyon o nivo de mikwobyoloji ki pèmèt ke, ki nan sistèm nou, ki pèmèt ke depi l pa kapab siviv, li mouri. An dotre tèm, nou pa pral foure chache vèsè, non, se menm jan. Non, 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 alizyon an, se menm jan. W ap sèvi bon, w ap sèvi Bondye, tout bon. Ou pa nan magouy, yo voye yon ekspedisyon dèyè w, se pandan ke w ap priye, l ap kanpe deyò. Lè l pa kapab, lè ke, lè l rive, li pa kapab rantre sou ou, l ap retounen al jwenn mèt li. Donk, se sa, donk, se diferans sa ki gen avèk Omicron. Omicron nan, li retounen al jwenn mèt li. Kisa gen? L oblije mouri paske l pa gen ase, li pa gen ase fòs ankò. Men, mentnan, pa di m ap, m p ap challenge ou non, paske, bon, m konnen ou fouye anpil. Se sa w toujou fè. Doktè, mwen menm se djòb telespektatè m ap fè, m konnen moun ap gade atravè lemond, gen kesyon ta vle poze, m ap eseye poze kesyon pou moun yo. Men, donk, jan w pale la, donk, kòman pou moun fè konnen si se Omicron oubyen si se Covid? Kòman w ka fè idantifye oubyen fè diferans lan? Kòman pou w fè konnen si se yonn oubyen se yon lòt? Èske se Covid oubyen se Omicron? Èske gon siy ki ka montre w sa? Èske gon jan w santi w ka fè w konnen se pa Covid, se Omicron? Ok. Ou kapab voye yon senkòb anlè, si e tonton l ye, se pa, la, se Covid. Si se palmis li ye. Non, non, se yon bèl kesyon. Se yon trè bèl kesyon paske gen plizyè moun, ok, non, ke, ki poze menm kesyon sa, e nou sonje ke, e nou sonje ke nou te a la radyo, yo poze nou menm kesyon, yo poze nou menm kesyon sa. Youn nan pwen ki genyen, ok, kouman pou kapab detèmine si se Covid ou genyen, oubyen ke si se Omicron, se o nivo de sentòm. Se o nivo de sentòm ki kapab pèmèt sa. Youn nan règ ke ki genyen, kote ke ou sonje ke nan Covid, lè w tande ke moun nan pran Covid, ke li menm, li gen lafyèv, li santi ke li gen yon refwadisman ki pran l, l ap touse, li gen shortness of breath, li pa kapab respire, li gen tèt fè mal, li gen fatig, konprann, gòj li, la ke non ke sa nou rele sore throat a, konprann, you know, sore throat, tout, Gòj fè mal. Vant fè, gòj fè mal. Apre li gen konjesyon, konprann, li gen konjesyon. Apre nen l ap fè, nen l bouche, nen l ap fè dlo. Nen, la ki non ke nen l ap fè dlo, sa nou rele running nose. Apre sa ke li pa gen ni gou nan bouch li, li pa ka pran ni, li pa ka pran ni sant, li pa ka pran ni sant ni gou. Sa, tout sa, ou kapab di, sa se lis de sentòm de Covid. Men sepandan, lè ke se Omicron ke w genyen, sa sèlman w genyen, Omicron nan li menm, se kòmsi se imite li imite, li imite se on ti grip, on grip ke w te pran deyò a. Paske li menm, kisa l fè? Li ba w running nose, sa vle di ke li fè nen w fè dlo, konprann? Li ba w on ti tèt fè mal, li ba w on ti fatig, apre w ap pede, w ap pede estène anpil. W ap pede, Etienne! Etienne! Wè non, Etienne pa janm vini, apre sa tou, ou gen gòj fè mal. Se sa sèlman, se diferans sa ki genyen nan avèk Omicron nan. Omicron. Paske li menm, ou pa jwenn, li pa, paske li pa ka, li pa rete. Men èske se si sèlman si ou pa vaksine, ou pa vaksine, li pa jwenn, li, la ke, pa gen defans, se lè sa l kapab rantre pou l ajoute lòt konplikasyon selon de maladi ke w genyen. Nou pral obsève yon poz. Wi, nou pral obsève yon poz pou nou kab antre sou kesyon ki dispozisyon, ki sa yon moun k ap fè. N ap raple w ke Doktè Legrand retwouve l nan Lakay Famasi. Si w tande telefòn ap sonnen, se paske genyen kliyan, gen moun ki bezwen sèvis. Donk, doktè, n ap pran yon kout poz e n ap raple w, n ap fè yon ti koze la a, se kozman sou lasante. N ap pale sou kesyon Omicron nan booster, vaksen sou kesyon Covid lan, k ap bay pwoblèm jiskaprezan. Kozman sou lasante, se segman pa w lan, se segman ki pote enfòmasyon pou ou sou zafè sante avèk Doktè Legrand. Rete branche, n ap tounen. Jodi a, ou pa gen eskiz si ou pa branche Tele Louange, paske Tele Louange tout kote. Telelouange.com. Ajoute Tele Louange nan lis chanèl sou bwat Roku w la oswa televizyon Roku w gen lakay ou an. Download oswa telechaje aplikasyon Tele Louange lan sou telefòn ou an oswa iPad, tablèt ki nan men w lan. Epitou, nan menm aplikasyon sa a, lè w klike sou 3 ti pwen nan kwen adwat la, ou ka pataje aplikasyon Tele Louange lan ak yon lòt moun, like us on Facebook, follow us on Twitter ak Instagram, ou ka menm kontakte nou apati de aplikasyon sa a. Pa bliye, menm kote a, ou ka di si w renmen aplikasyon an. Kidonk, ba nou yon 5 etwal, jan w beni sou Tele Louange. Nou retounen e nou vle raple w Kozman sou lasante se yon randevou ebdomadè. Chak semèn ou gen opòtinite e swiv avèk nou e atravè enfòmasyon ke Doktè Legrand pote pou nou sou zafè sante. E si w ap swiv sou YouTube, pa bliye abòne, subscribe on YouTube, klike sou klòch lan, se konsa w ap toujou gen yon notifikasyon a chak fwa ke nou ajoute pou ou yon nouvo segman. Avan poz lan, doktè, nou t ap gade la kèk siy ki ka pèmèt yon moun diferansye èske se Covid oubyen èske se Omicron. Mentnan, nan lis ke w ba nou la a, m ta renmen konnen mentnan, kisa k ka ede yon moun ak kesyon Omicron nan, epi sitou, ki wòl yon booster shot, sa yo pale booster shot tout kote, yo pale de, an franse yo plis pale de yon rapèl, epi tou m ta renmen w fè yon diferans pou nou, twazyèm dòz, booster, èske gon diferans antre yo? M te di byen avan m p ap challenge ou, men m panse ke se yon seri bagay pou nou eklèsi pou moun yo. Bon, ou wè nan kesyon sa a, ou mèt ba nou 2 vèsè si w gen nan lis ou. Paske sa, m ta renmen vrèman ou eklèsi pou nou, booster, e Omicron nan li menm, èske gen yon fason, gen kèk bagay yon moun k ap itilize ki ka ede ou si w fè fas avèk li? Mentnan, booster shot lan, èske l diferan de twazyèm dòz? Paske m tande yo pale de tou de. Eklèsi nou nan sans sa. Bon, youn nan bagay ke, yon bèl kesyon. Paske youn nan bagay ke ki genyen, donk, lè nou pale de, o nivo de Omicron, konprann? Premye bagay ou bezwen konnen ki kapab ede w, se pou w vaksine. Paske jan ke wè m sot di w la, konprann, ke li menm, li annafè, li menm, se kòmsi ke se pòt ke l ap chèche, se yon tou vid l ap chèche, se yon ang ouvè ke l ap chèche pou l kapab rantre, pou l kapab rantre nan sistèm ou, byen ke li pa kapab siviv. Otomatikman, depi yon moun ou poko pran vaksen an, e menm lè w pran vaksen an, ou kapab toujou pran ni. Men, sa depan de nan ki nivo, nan ki etap ke l pral fè, kisa ke li pral fè anndan w. Li kapab afekte w plis, paske lè ke ou pa vaksine, otomatikman, lè nou pale de vaksine a, lè ke w pa pran 2 premye chat yo, sa kapab vin koze ke immune system ou, li vin yon sòt de konpwomi ki vin fè avè l, ke li vin afekte w anpil. Lè nou pale de, ke kounye a, w ap pale de booster shot. Booster shot la, se yon shot ke se twazyèm shot la ke tout moun sipoze pran. Gen moun ki di konsa ke, oh, sa vle di ke se chak ane m pral pran sa. Bon, gen moun ki vini ki ka plenyen, m oblije eksplike l. Ou konprann sa m vle di w la ke, jan ke mwen pale de Tele Louwanj, m di pafwa yo di m ke mamit lan pa plen. Pafwa m bay fo mamit, fò m oblije al plen mamit lan. Pa gen moun ki di fo. Doktè, m vle w rektifye sa pou nou. Pa gen, m pale a zanmi ki o Kanada, ki o Texas, Georgia, o Panama, an Repiblik Dominikèn, an Ayiti, un peu partout à travers le monde, ki swiv kozman. Yo di Yo di m, doktè ki gen bèl bab lan, tèt li kale, li fè bon travay. Pa gen moun ki di gen fo mamit. Gen moun ki di mamit la dèfwa l manke plen. Tout glwa pou Seyè a. Men nan booster shot la, kisa ke booster shot la ye? Gen moun ki panse ke se yon lòt vaksen, se yon lòt bagay konplètman diferan ke li ye. Non, se pa yon lòt bagay konplètman diferan ke li ye. Okontrè, booster shot la, se mwatye de doz, se mwatye de doz ke li ye, de doz ke ou te pran nan, ou te pran nan, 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 e, e, se swa nan, e, nan, e, ok, nan Pfizer oubyen nan Moderna. Dezyèm bagay ke ki genyen an, konprann, se mwatye doz ke li ye jan nou di a, e tandiske, wi ou kapab, menm si ou te pran Pfizer, ou kapab pran yon booster Moderna, vice versa. Oubyen Johnson Johnson. Sa pa gen pwoblèm, sa pa gen pwoblèm avè l. Kisa ke booster shot la fè li menm? Se ogmante li ogmante la ki donk ke sistèm iminitè ou pa yon fraksyon de 10. Sa vle di se 10 sur 10. Sa vle di ke li ogmante l 10 times la ki donk an pli de jan ke li ye a. Sa vle di ke se kore, se kore ke, se kore ke li kore w. Byen ke pandan ke nou t ap fè rechèch, espesyalman yè, ke la ki donk ke ou wè ke Food and Drug Administration yo apwouve, paske yo apwouve kounye a ke kisa ke ki genyen an, la ki donk ke yon moun ki pè vaksen, yo apwouve yon doz oral. Yo apwouve kote ke, kote ke ou kapab pran, ou kapab pran, ou kapab pran anpil. La ki donk ke li vini an tablèt. Li poko de, la ki donk ke li poko deyò. Yo apwouve li akoz, paske yo t ap fè rechèch sou li e yo te bay anpil moun li, gen plis ke 2000 moun ki itilize l an Angletè, avèk yo t ap fè plasibo, 2000 moun ke ti itilize l yo, moun sa yo, nan mwens ke, se kilè ke wi, moun sa yo, nan mwens ke yon semèn, yo retounen nan nòmal yo. Kouman ke medikaman sa. Donk, son konprime? Son konprime ke ki rele Paxlo, non, li menm li rele Paxlovid. Ok. Li rele Paxlovid. Li menm se kisa ke li ye? Se ou pran 3 grenn, se, se, la ke li menm se, wi, se 3 grenn pa jou, 3 grenn 2 fwa pa jou. La ke 3 grenn 2 fwa pa jou, la ke pou 5 jou. Ou konprann? 3 grenn 2 fwa pa jou, donk pandan 5 jou. Sa vle di se 30 tablèt ke ou itilize. Li menm, yo, yo, se kòmsi menm yon sòt de kòktèl kote ke ou itilize 2 sa avèk yon lòt antiviral. Yon lòt antiviral ke ou itilize a, li menm li rele etonavir. Etonavir la, se bagay ke moun te konn, moun itilize jiska prezan pou, yo itilize sa pou epatitis. Konprann? Moun ki te konn gen epatitis avèk moun ke imin sistèm yo fèb, lè w tande ke moun sa atenn de HIV. Konprann? Donk se 3, se 3 medikaman, se 3 tablèt sa ke ou pran 2 fwa pa jou, la ke, la ke, ke pandan 5 jou. Men sonje byen ke 30 tablèt la, 30 tablèt la, li koute 500 dola. Sèlman 30 tablèt la, li koute 500 dola. Kouman ke li aji li menm, lè nou pale de aksyon, mechanism of action, aksyon de mekanism, kouman ke l travay, li menm wòl pa l, se bloke ke li bloke anzim ki pou kapab fè viris la miltipliye. Otomatikman se bloke l bloke l. An dotre tèm, si nou pale an bon kreyòl, se kòmsi ke se koupe l koupe zèl li. Depi w koupe zèl yon poul, ou mèt kite l nan lakou, nan lakou a. Pa pale de pou ti poul mwen yo non. Non, non, pou ti poul pa w pa ladan l. M konn sa deja. So, se, an dotre tèm, lè nou pale de blocking, lè w di blocking the enzyme that multiply, se koupe l koupe zèl li, otomatikman, li pa kapab miltipliye. E depi l pa kapab miltipliye, akoz de immune system ou, akoz de booster a, ke w te pran an, li menm sa l fè, konprann, jan ke nou di w la, otomatikman, se detwi l detwi l. Depi l pa kapab atache, depi l pa kapab atache avèk yon bagay, l oblije mouri. Se sa nou rele parazit. Konprann? Donk se wòl, se e la ke se wòl sa ki genyen. Men apa de sa, gen lòt konpayi, tèlke Merck, Merck Shadow and Dome, e ositou ou jwenn Eli Lilly avèk Glaxo, la ke k ap travay sou, k ap travay sou lòt medika, sou lòt medikaman pou yo kapab apwouve. Byen ke Glaxo avèk you know, Eli, you know, Eli Lilly, yo menm se yon sòt de monoclonal, se yon sòt de antibody, kote ke yo menm se yon enjeksyon, se yon enjeksyon ke yo ba ou, men ap eseye wè pou yo te kapab fè l avalab, kote ke li pa sèvi avèk enjeksyon, se senpleman kote moun nan kapab pran, kapab pran, kapab pran tablèt. Men pa konfonn non medikaman an, non Paxlovid la, gen Paxlovid, Gen Pavlo, gen Pavlosid. Pavlosid la, se medikaman sa ke non jenerik la, ki se Avermectin, Avermectin, se li menm ke moun yo te konn yo itilize, veterinè itilize l nan kochon avèk cheval, lè w tande yo gen vè. Se li menm ke ansyen prezidan t ap pwomote, ke anpil moun ta panse ke yo te kapab, anpil moun t al pran l, ki koze dè efè segondè. Konprann? Ki koze kote ke moun nan gon sòt de emoraji entèn. Konprann? Donk, men medikaman sa ke, ki fèk mete deyò a, li menm ke, ki vann 30 grenn nan vann 500 dola, li menm se Paxlovid ke l rele. Paxlovid. Ou sipoze pran, ou sipoze pran 5, sa ke donk, pandan 5 jou, pandan 5 jou ke ou gen sentòm. Se pa bagay ke ou kapab pran kòm prevansyon. Fò gen sentòm. Li pa mache. Konprann? Fò ke ou gen sentòm. Sentòm ke nou sot enimere yo, si ke ou pa gen alèji, apre ou leve, nen w ap fè dlo, ou gen tèt fè mal, ou gen fatig, w ap pede estène, otomatikman, ou konnen, a, sa se omicron nan. Men èske nan ka sa, li pa rekòmande ke moun nan teste avan? Oh, byen si. Non, non. Se yon bagay ki koute 500 dola e asirans kouvri l si e sèlman si lè w fin fè tès la, tès la montre ke w pozitif e doktè deside ke pou l ba ou l. Ou gen dwa teste pozitif, doktè a di w konsa, doktè a di w konsa ke, a, ou konn sa k pase? E asirans di, paske se asirans ki an chaj doktè. Doktè, men doktè a mare. Doktè a gen dwa deside pou ba ou l, asirans lan pa deside pou ba ou l. Espesyalman ke si ke ou pa pran vaksen an. Sonje byen ke si ke ou pa pran vaksen an, apre sa ke ou pran Omicron nan 2 a 3 fwa. Asirans lan pa pral peye l chak 3 mwa ke ou pran li. Anfèt, medikaman sa pa ranplase vaksen an. Non, medikaman sa li pa ranplase vaksen, li pa ranplase vaksen an, men ou kapab di konsa ke li menm li la, on sòt de, ou kapab di, on booster oral. Donk se pou moun ki fin vaksinen, ki pran premye, dezyèm dòz, oubyen ki pran Johnson and Johnson, epi ou bezwen booster, ou bezwen rapèl, epi la ou ka pran konprime an. Men, youn nan bagay ke ki gen, on bèl kesyon ou poze m. Mwen reponn li, men, yo pa t mansyone sa, yo pa t, nan konferans lan, yo pa t mansyone èske se sèlman pou moun ki pran booster a, oubyen ke si yon moun poko vaksine, li pran, l ale l teste, se Omicron ke l genyen, èske l kapab pran l? Se yon bèl kesyon, e sa li menm, la ke donk, m a retounen sou li, paske m pa gen pwoblèm pou m di ke m pa konnen. Bon, m antyèman dakò doktè, e nou la pou nou pote limyè, pa pou pote konfizyon, se kozman sou lasante, e mèsi anpil e pou tan ke w pran, fè dè rechèch, paske enfòmasyon sa yo, yo trè trè itil. Doktè, pou nou konkli jodi an, raple zanmi yo kijan ke yo kap pase vizite lakay famasi, se fen dane, se sezon divè, donk m konnen w genyen medikaman ki apwopriye pou kap ede tout moun rete an bòn e di fòm. Dayè, machin masaj la gon dlo cho ladan li, se yon bagay ekstraòdinè. Donk m ta renmen w fè eksperyans sa ou menm kap swiv, fè nou rapèl, fè rapèl sa yo pou nou. E an menm tan lè nap fini m ta renmen ke w fè, m toujou konnen w genyen de konsèy salitè ke w toujou renmen founi, se fen dane. Èske w gon souwè pou kominote an? E lè m di kominote, kominote yo, paske zanmi yo branche atravè lemond ap swiv Kozman sou lasante e nou remèsye tout moun ki fè chwa de Tele Louange, espesyalman, espesyalman Kozman sou lasante pou kap gade sou sante w. Doktè, mikwo a pou ou. Bon, mèsi byen. E nou konnen byen ke nou sot pale de tout medikaman, de tout efè de Omicron, de booster ki kapab genyen. E jan ke tout moun di w konsa ke anpil moun vin la di w doktè, se immune system nan, medikaman ki rele augmentez votre immune system nan, se youn nan medikaman ke ki ede anpil, paske ou pa konn nan ki nivo ke sistèm ou ye. Donk ou sipoze ke toujou ap pran, e gen tan dotre medikaman ke si w ale sou sit la, ke ou pral wè yo montre l anba ekran, anba www, anba lakay le, lakay legrand wellness center.com, ou kapab wè tout medikaman ke ki genyen, espesyalman ou menm pou medam yo, ou menm ki pa kapab fè pitit, w ap wè ke non ke w ap jwenn pwoblèm fètilite, w ap jwenn lafanm konplè, w ap jwenn kontwole manstriyasyon, w ap jwenn èd o fibwòm. E pou mesye yo tou, w ap jwenn kanpe di, maka se baka, pi gwo pi long, pi gwo pi long, e kontwole pwostat, e tout sòt de sa. Ou menm ki fè sik, tansyon, kolestewòl, toujou gen yon medikaman anndan, yon medikaman natirèl anndan famasi lakay ke ou kapab itilize. Pwen esansyèl ke ki genyen an, nou rive nan fen ane. Antanke Ayisyen, nou di Bondye mèsi. Youn nan premye, jan anpil moun ki toujou ap swete yo dolarite. Yo mèt kenbe l. Men youn nan bagay ke ki gen, premye bagay ke m swete nou, se lasante. M swete nou lasante e mwen swete yo osi siksè. Paske youn nan bagay ke ki genyen, daprè yon otè Confucius ki di w konsa ke depi ke ou renmen sa w fè, ou pa gen dwa janm, ou p ap janm santi ke w travay pandan yon jou. E se sa k fè ke m pase yon ane, m pa menm konnen ke si ane a fini, si ke Bondye pa di m konsa ke pou m bay souwè, m pa konnen kilè ane a fini, paske m pa santi ke se travay m ap travay, m santi ke se an misyon m te ye, e mwen fè sa m renmen, sa Bondye mete m pou m fè. E lè mwen fè l, sonje byen ke toujou itilize, kèlkeswa de sa w ap fè, itilize kè kontan. Paske kè kontan, o pwen de vi mantal, se youn nan bagay, se youn nan bagay ke ki kapab ede, pa sèlman o pwen de vi fizik, ki kapab fè kè w, ki kapab fè kè w rete an jwa, men osi, pa bliye, le pardon et aussi l'amour. Depi ke w retire fado a sou do w, ou depoze l sou yon lòt moun, ou pa kenbe yon grenn moun nan kè w, ou montre amou avèk sa k renmen w. Konprann? Sa k pa renmen w, kite yo pou kò yo. Donk se sante, siksè, kè kontan, amou, padon e imilite. Se sa ke mwen swete nou pou ane sa a ki pral vini an. Ke Bondye beni nou. Se te Doktè Legrand an kolaborasyon avèk Frè Baudy nan Tele Louwanj ki te pote cho sante, kozman sou lasante pou nou. Wa rele nou si w bezwen nou pou yon konsiltasyon a distans, kèlkeswa de kote w ye, nan 857 312 79 28. Mèsi byen, Doktè Legrand. M pwofite remèsye w pou tout ane, sètadi ane sa yo, ane pase, ane sa, m konnen se o pri de gran sakrifis, ou mete anpil tan de kote pou w kab founi bon jan travay, ou di mwens de bèl refleksyon, bèl etid, ou di mwens enfòmasyon ke w bay pou w kab ede nou. Mwen menm pèsonèlman, mwen aprann anpil. Donk, m kab imajine a kèl nivo telespektatè yo, nenpòt kote ke ou ye, k ap swiv kozman sou lasante, benefisye de sa. Donk, nou kontan anpil. Ou vle ajoute yon bagay, doktè? Non, pa bliye, ke jiska prezan, nou t ap ekri liv la pou n te rele, before e after covid, gen lè ke p ap gen after covid, n ap oblije mete liv la deyò, n ap rele l, n ap rele l, avan e pandan, e pandan lepidemi. Wi, pandan la pandemi, wi. Avan e pandan la pandemi. Yes. Wi, se sa. Donk, mil mèsi. Donk, nou ankouraje ou menm k ap swiv, e espesyalman sou YouTube, pa bliye abòne sou chanèl lan. Epi, si gen kòmantè, rekòmandasyon e kritik, nimewo sou ekran an, ba nou yon kout fil oubyen fè nou pa de yon imèl. E Kozman sou lasante, se avèk Doktè Legrand. N ap pran randevou avèk ou semèn pwochèn pou yon lòt segman konsa. Ou sot swiv Kozman sou lasante ak Doktè Legrand. Pase vizite l nan 504 River Street, Mattapan, oswa ba li yon kout fil nan 617 296 22 66.